Ou toujou branche 91.3 Tropic FM, nou pral gade avèk aktè politik yo, jan nou deja fè l pandan wikenn nan, nou te fè l semèn sa, n ap toujou gade ansanm avèk ansanm aktè politik ki enskri nan Konsèy Elektoral Pwovizwa a, nan kad pwosesis elektoral la. Nou gen ansanm avèk nou youn nan dirijan PADENA yo. Èske PADENA nan 320 pati politik yo? Non, PADENA pa nan 320 pati politik ki enskri nan Konsèy Elektoral Pwovizwa a. PADENA deja sòti yon kominike ki bay esplikasyon pou di men poukisa yo menm onivo Pati Demokratik Entegrasyon Ayisyèn pa enskri pati politik yo nan Konsèy Elektoral Pwovizwa a. Jean Daniel Charles, se yon plezi avèk nou sou Tropic FM. Ban nou plis detay nan nòt sa nou mete deyò pou nou montre nou p ap enskri pati a nan KEP a. Bon, ekoute, nòt la nou fè soti a, li vini avèk, nèspa sa, objektif ke nou te toujou fikse tèt nou, e pozisyon nou te toujou genyen. Paske ou konnen nou te toujou di ke nou pa ka gen ale nan eleksyon avèk konsèy elektoral sa a, nou pa ka ale nan eleksyon avèk gouvènman ki la a. Ou wè, paske li, Fils-Aimé li menm, li pa gen tit a kalite kote li menm li ka konvoke pèp la pou l ale nan eleksyon. Se yon gouvènman ki ilegal, nou pa menm pale de ilejitim, men ki ilegal, ou konprann. Donk, nou te toujou pran pozisyon kont li e nou te di, men kondisyon yo dwe reyalize, fò yo satisfè pou ke gen eleksyon. Pale premye priyorite gouvènman an, sa pou l ta ye, jan nou te toujou konn di li, se ta kesyon ensekirite a. Donk, jodi a la, w ap gade, pa gen anyen ki fèt an tèm de sekirite anndan peyi a. Peyi a, l ap prale de jou an jou, se lantou l ap ranfòse, l ap efondre. Donk, sa vle di ke kesyon sekirite a, li pa rezoud, se menm konfigirasyon an. M pa konnen nan semèn nan kisa ou tande sa k ap pase Kwadèboukè. Sa vle di ke menm konfrè nou, nou gen konfrè nou ki nan ki jounalis, ki abite Kwadèboukè, ki pa menm ka deplase. Donk, sesi vle di ke jodi a, jan nou te toujou konn di li, nan kad pou nou rete konsistan e koyeran, pou nou respekte mo nou, sa nou toujou di, se ke se nan kad sa e nou fè soti nòt la, kontrèman avèk yon ansanm dòganizasyon, de pati politik ki al bay kowòm, ki al kontribye pou anfonse peyi a pi plis nan kawo peyi a. Men, gen plis de 320 estrikti politik ki enskri. Gen anpil moun ki di se yon sinyal pati politik yo voye bay pouvwa lè yo enskri, e kounye a pouvwa dwe bay sekirite pou yo al patisipe nan eleksyon an. Èske se pa yon erè nou menm onivo PADENA nou fè lè nou pa enskri pou nou montre nou gen volonte pou nou al nan eleksyon, se pouvwa, si pouvwa pa bay sekirite se li menm. Èske se pa yon erè nou fè onivo PADENA? Èske nou te reflechi de desizyon nou pran nou pa enskri a? Of course, byen si nou reflechi. Jan m di a, nou toujou nou vle rete an relasyon, an koyerans avèk sa n ap di. Pa gen eleksyon la paske gouvènman an li pa fè anyen e pou l montre ke li vle, nèspa sa, e prepare teren an pou gen eleksyon. Jan nou di a, premye prerogativ gouvènman an te genyen, se etabli kesyon sekirite anndan peyi a. Donk, li pa fè sa. E nwa su blan, e il n'y a pas sortir de là. Donk, gang yo toujou la, y ap teworize moun. Ou wè, e jodi a, gouvènman an, bò kote pa l, li konfòtab avèk kesyon banditis, avèk kesyon gang, paske yo menm, eleksyon an, se, y ap fè eleksyon an ankò, se pou yo renouvle tèt yo atravè eleksyon an, paske yo gen anpil nan mesye yo, yo gen kontak avèk bandi a gang. Donk, se di, y ap fè eleksyon an pou tèt yo. Sa di, se gang ki pral nan eleksyon, gang pral depite, gang ap majistra, gang ap senatè. Ou konprann? Men an ka ou vin gen sekirite, pa de, vin gen sekirite, n ap tou deyò, paske si gen enskripsyon, paske gen ansanm pati politik yo di yo enskri, yo ka batay. Men jounen jodi a, èske PADENA ka batay lè nou pa enskri? Mesye, kite m di w yon bagay. PADENA, n ap fè politik avèk edikasyon an menm tan. PADENA, se sa fè nou te di, te menm, wè, m konn di, menm si w wè gen 50 000 pati politik, pa enkyete w, gen ti pati, gen pati politik se ki la, se pou fè, kòman di sa, se pou fè machandaj politik, yo la, se pou yo, ou konprann, se pou yo, se bras, e w ap wè ke se nan valiz yo ye. Ou gen de pati politik, nèg la di w li se yon prezidan pati politik, pati a pa gen yon filozofi, li pa gen yon misyon, li pa gen yon vokasyon, li pa gen objektif, li pa gen anyen. Nèg la pa menm ka pran pawòl pou li. Donk, sa vle di ke ou gen dwa gen 50 pati politik, nou te toujou konn di sa, ou gen dwa gen 50 politik, 200 pati politik, wi, nou menm PADENA, sa pa deranje nou. Paske nou konnen ke di PADENA, e li byen, ou konprann, li byen echafode, li byen monte, se yon ekip ki genyen, m ka di w, e tèt yo sou zèpòl yo, ki konn kisa y ap di, ou konprann, ki ap fè politik de fason syantifik, pa woutinyè, ou konprann sa m di w la. Donk, nou konnen ke pa gen afè kesyon kòman nou pral regrèt, paske nou rete, pa egzanp, fidèl avèk notre position, ou konprann, paske nou menm, nou pa pral kite siklòn, nou pa pral kite siklòn elektoral la bwote nou, lage nou nan fatra, rantre nou, e menm jan, èske w konprann, nan ravin, menm jan li ap bwote yon ansanm de òganizasyon, de pati politik, kòm debri al lage nan fatra, donk, nan galèt, nan lanmè.